Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Matou the best 108 nan kay la, ok mezanmi, nou sonje gwo dyèl m te fè ak kouzen nan videyo maryaj fanm nan, ah bagay yo melanje nèt, Dalia damou m, kouzen fache, kouzen! Ye! M pale w menn! Sa pou fè? Paske m bezwen w menn! Ah fuck you man. Nou tande, si n pa ta vle rate tout dènye videyo ki pral sòti yo, pa bliye like, pataje e abòne. Ya heard! Oh! Apa Watou touye kameramann nan? Watou pral nan prizon wi. Oh epa fòt mwen non m pat konn si l tap pati non. Kèèt gad yon pawòl mesye. Pa rele lapolis non, rele anbilans pito. Oh non! Ann rele anbilans lan non bby. Mesye nou kraze baz san kontwòl nou menm. Bon e ou menm nou pa gen kontwòl kounye a wap di n kraze baz. Nou menm toujou la, nou toujou la. Ti mesye nou konnen lari pa bon. Nou still ret lakay nou. Nap regle afè pa nou. Watou li menm ap di nou kraze baz sou li an. Asireman se bagay fanmi lap jere wi menn. Pa vle wè sak rele fanm nan ditou. Oh Yo ti mesye. Ou wè pandan nap pale de bagay fanm nan la, yon bèl ti chelè fenk ap defile la. Sa nap fè Watou? Blage? Ti mesye, se bagay sa k fè n pa janm gon goud nan pòch nou an la wi. Nou toujou ap pale bagay yo pa bezwen nou menm. Maximo, kòm ou pa vle ann ale, ret tann nou la nap vini. Madmwazèl. Salut. Waw! Depi m fèt m nan zòn nan, m poko janm kwaze yon bèl ti fi. Yo, Watou, gen bagay ou mèt depoze. Se nan zòn nan w abite? M se Watou the best 108. Cheri, ki bèl timoun tankou w, poukisa w fè tout enteresan sa a? Poukisa, poukisa tout enteresan sa a? Yon bèl timoun tankou w, yon ti jènjan tankou w, genlè pa wè kès w ap pale. Pou yon ti flannè, genlè pa wè kès. Sa k pase la? Sorry, désolé. Ça ne te dérange pas si on fait un échange de coordonnées afin que puisse voir le travail, juste pour prendre ta nouvelle? Pas de problème, puisque nous allons arriver. Watou. Friki. Nou pran nan fransèz mawon. Pa gen istwa. Friki, jodi a la papa. Segond! Se kiyès? Watou! Sa gen la ti mesye? Bon, Segond pa la non. Bon m pa la misye men misye di m la. Misye konnen l gen bagay pou l fè pou nou. Epi sa n ap fè? N ap desann? Ah n ap desann men so lè misye vini n a tounen kote l menm. Ou pa di m se madanm ou toujou? Ah ou toujou ap tchip ou menm. Nòmal men so depi maten m deyò. So fò m ap ba l ti love la tou menn. Fon ti rilaks, fon ti standby nou la letan letan pou Sekòt vini. Fon ti rilaks nou la mesye, ban m ranje chèz la pou nou. Epi dotanplis gen souna. Gen souna. Bon Maximo, depi lè ou te fè manje menm? Ah men bagay yo chanje Watou. Bagay yo chanje. Bagay yo chanje, m gen fanm nan kay kounya. Se gen fanm. Wi. Fon ti rilaks non. Bon, ou di gen souna. Son ti sè m ki vin fè de twa jou avè m. Son ti sè m. Nou mèt rilaks nou la mesye, m ap prepare tout bagay pou nou. Se kòm misye di gen souna machè. Se pa anyen m ta pral fè anba a. N ap swiv pou n wè. N ap fon ti standby. Gen souna. Ti mesye, m jere tout bagay pou nou wi. Enben ok baz, pa gen danje non menn. Yo, pridan wi baz. Ya. Bonswa. Frè m nan di pou m sèvi nou manje a jis kote l, m pa konnen, m ap atann nou. Ah ok, se sè Maximo? Wi. Ah mèsi. Maximo gon bèl sè wi. Ah, sa nòmal wi. Men m ap kite nou, m ap anndan, si nou bezwen bagay n ap rele m. Dakò madmwazèl. Mèsi. Kyèt. Sa bon wi menn. Sa bon wi. Yo Kiki, m pa konn sa w ap lage sou mwen la non menn. Pa manje, pale. M ap lage 100 000 ale menn. An ban nou menm. M ap lage 100 000 ale sou mwen. Bon, yon ti ji pou nou tou, wi. Oh! Si mwen bon vre, mesye. Ou pa di nou kòman ou rele, non? Pa m se Lori. Ok. Mwen se Friki. Mwen se Watou the best san limit. Lorraine. An pasan, Maximo gon bèl sè wi. Non sèlman sa, l gen 10 dwèt li tou wi zanmi m. Manzè, félicitations. Ta nourriture a été vraiment bonne. Ta famille est vraiment loyale. Oh, mesye, menm pa gen fanmi ki konn delwayal. Kèt, gadon pawòl mesye. E ou konbyen laj ou? Mwen menm cheri, ou kwè nan sa w di a? Wi, e ou menm? Oh, ebyen ou pran tout moun nan menm. Non m pa fè sa, ou konnen m pa moun konsa cheri. Gade, gade, ou konnen m pa moun konsa. N ap vibe. Yeah. N ap vibe. Ou konprann sa m ap di w la? Yes. Cheri. Oh, baby. Talè cheri, sa ki la? Tonton sa m wè la? Sa w wè cheri? Sa m wè la? Ah baby, sa e pa sa non. Kiyès ou? Konbyen fwa m pale w pou Joana sa Christopher? Ah baby, m pa nan anyen avè l non. Sa m di w pou Joana sa Christopher? Kisa fè w pa janm vle tande lè m pale avè w? Ou toujou la ou pa janm vle tande chak sa m di w pa vle tande. Mesye dam, sa k pase, sa k pase mesye dam? Sa pa gade mwen frè. Afè pa w, sa menm pa gade mwen. Non bagay sa nou ansanm yo te byen pwòp bagay sa nou yo. Baby, attends! Sa k gen la? Kisa k gen la? Ou kwè m di w pa fè pitit mwen fè jalouzi? Hein? W ap plede kwense pitit mwen, w ap mete moun sou moun, vire tounen, w ap kwense pitit mwen, w ap mete moun sou moun, vire tounen, vire tounen, an? Ou ladann tou? Ou ladann tou? Papa! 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 Christopher wè si sa rive si papa m mouri al sou kont ou Christopher! Papa! Al pran dlo non Christopher! Papa! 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 Christopher! Christopher! Papa! Christopher fè rapid non! Papa! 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 Vas-y, vas-y, vas-y. Papa! Papa! Tout sa yo ou menm ki koz sa. Ou menm ki koz. Mwen pale pou Joana sa ou pa janm vle tande. Li ka twonpe moun sèlman. Yo panse moun met moun sa ka wè si l pap gon vye maladi. Mezanmi, nan kesyon kwense moun met moun nan relasyon sa, gen anpil danje. Gad sa k rive papa Dachoulove ak Christopher. Silvouplè paran yo, pa rantre twò fon nan relasyon timoun yo pou sante nou. Lajenès, Ann sispann kwense moun met moun nan relasyon. Ann pran lavi nou plis o serye pou n ka gen yon pi bon demen. Kounya bagay yo pral chanje wi. Afè bagay nèg nan zòn nan ap betize avèm pa gen sa ankò non. Paske nèg pral papa. Djòlè cheri, ou konnen. Men poukisa tout djòlè sa? Père de famille pa yon jwèt tou. Ya. E kòmsi m tande moun ap pale? Kounye a cheri. Kòmsi m tande moun ap pale cheri? Kisa l di konsa? Talè, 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 pral pran teste a. Pral pran teste a, fò m teste paske ou genlè pa kwè. Kòman sa ye cheri? Teste, teste. Ah cheri, ou pa mete tèt anba, ou ta di m sa. Ou toujou ap prepare tèt cho. Gade tèt cho ap di. Gade pou m wè si bebe a pale vre. Pa kwè m. M pa tande anyen? Non, non. Bebe genlè ti yon sans nan ou cheri. Talè, talè. Wi bebe. Konsa menm. Ebyen ok cheri. Pa enkyete w papa w ap jere sa. Ok. Kòman ou tande bebe? Depi di li pa ta renmen fèt Ayiti. Donk pa gen tan ankò cheri, medsen an te ba w konbyen jou? 3 jou m kwè? Donk degaje w pou n ale, ranje w pou n ale. So, nou pa rete fò n pati. Bebe a panse menm jan a papa l. M pa menm bezwen fè randevou. Cheri degaje w, aranje nou, sa vle di pa gen tan pou n pèdi la ankò. Di ok, pa gen tan so fòk nou degaje nou pati le pli vit ke posib. Pli vit ke posib. Cheri kot valiz mwen? Cheri l la tale. Ba w pa bezwen enkyete w. Tale, tale, tale. Kenbe sa. E ou te pran tout bagay yo pase tout bagay ok cheri, tout bagay ok. Sipoze ale paske pa janm konnen. Bebe ann ale, ann ale, ann ale. Cheri ou di nou ale ki bò? Bebe m di w ann ale, ann ale. Ki bò cheri? Okay bebe. Oh cheri. Men kaka. Je suis mort! Je suis enterré! Peyi a ensekirite nan tout ti kwen se kidnapin pa gen bon jan sekirite nan zafè lajan petwo karibe a yo manje rantre yo pèp la toujou nan malsite a yo konplis pou jan lavi jenès la ap pase mal yo konplis chak jou inosan ap mouri anba bal leta konplis se yo ki met peyi a an reta nan tout geto pa sonje chak ti jèn bon bereta chak fwa nou vle pale yo tepe bouch nou bande je nou yo pran nou pou mache yo lè yo vle mete n ajenou y ap jere pouvwa gang yo se malere y ap tire pèp la pat nan manje pase pa li pou bay lapire chaje entèlektyèl ki kondane nan prizon pa janm jije akoz pouvwa mafya pouvwa blofè k san voye jije y ap ba nou zam lè nou mouri yo pap menm di podyaba se yon pakèt konplis ki gen kè di ki gen podyaba nan yon peyi medyokrite se sa k priyorite nou vote yo pou wete tach yo menm sikatris yo kite blakawout ak dezespwa fatra se sa k tris yo kite nou pa kapab ankò twòp san koule se sèl kri yo kite ki avni peyi a espwa tout jèn se vwayaje nèg yo pap fè anyen k serye se sèl lajan yo vwayaje peyi a lèd kou anbyans kanaval ki pèdi paradi l te ka bèl vre men sa k sou li e pa rad li tout peyi a ensekirite nan tout ti kwen se kidnapin pa gen bon jan sekirite nan zafè lajan petwo karibe a yo manje rantre yo pèp la toujou nan malsite a pou jan lavi jenès la ap pase mal chak jou inosan ap mouri anba bal se yo ki met peyi a an reta nan tout geto pa sonje chak ti jèn bon bereta. Se yo k simaye bal, leta k simaye zam. Pa gen dlo anndan geto yo, leta k simaye swaf. Moun ap mouri chak jou, dem, se yo k simaye dram. Twòp gran manjè anndan bwat yo, leta k simaye saf, men. Nèg yo pap ba w djòb, men y ap ba w gwòg pou soule. Ou vle kreye ti pwojè, men leta k tòf pou l koule. Nèg yo pran pèp pou tchole, pwòp yo plen kòb pou boule. Di w pa gen gaz lè pou detwi, leta k ba w twòp pou boule. Ou konplis, paske w pa fè anyen pou w frennen yo. Bouch pa yo grese, pa janm fè anyen pou w fennen yo. Si moun nan lari yo, m pa janm fè anyen pou n mennen yo. Olye n ap chache moun ki genyen deja pou n fout plen men yo. Fè kanpay a bèl fason, fè n vote ak bèl pasyon. Pitit pa n pa ka manje, lakay yo se bèl pwason. Koripsyon pi bèl aksyon, e n a di n s on bèl nasyon. Aprè tout sa pou nou janbe, aprè tout mizè nou pase, gad jan gason engra ou bliye. Tout jou grangou nou pase, gad jan gason engra ou bliye. Tout tray nou fin pase, gad jan gason engra ou bliye, ou bliye, ou bliye, ou bliye, ou bliye. Se vre m twonpe w. Game over. Ti bòg mwen nan men m ap pull up e nou menm sa k genyen menm. Ban m kanpe an kana menm. Ban m telefòn mwen t nan men mwen. Charly, misye toujou gon pakèt bagay. Kanpe an kana menm. Kana konn kanpe? Ah ben m pa konnen. Vwala! Mete m nan dlo a. Oh wi, oh wi. Just pouse m nan dlo a. Oh, kana vre. Se vre. Sa gen la? Non, poko gen dlo. M pa ka kraze baz la konsa men. Kòman baz la pa ka? Wè Watou, Watou li menm tou jere may li. M pa di w sa k rive Watou lòt jou. Watou ap pran zizi, Watou the best. Epi Watou ap fè chèlbè l ap danse. Ou pa bezwen di. Ay, depi misye wè fanm pou li. Ah, tout nanm li ale. Ah, ale. Depi Watou pase. Bip, bip. Best tounen besti. Best tounen besti. Manman. Se sa. Eh, m ap desann pawòl la pou li. Bip, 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 bip. Ay, ay, ay. Ou desann li. Klòt. Manman, wè, wè. Sa m ap di la menm. Manman, manman, dèfwa ou oblije desann pawòl yo. Yeah, non, sa. Baz, pou kòm sa pa tire non. W ap bwè gwòg, ou pa gen fanm. Vwala. Bon, si gwòg touye m, fò m ap touye Watou. Ou pa menm bezwen pale de li. L ap pòz bon ti jèn jan, Watou the best. San limit. M di depi l genlè limenna, epi limenna pouse l yon bagay. Pow! Ah, jèn jan 2000. W ap pale de Watou 2000, Kleren 2000 k ap tiye w monchè. Kleren 2000, sa mòde. Rès saj, mwen renmen rès saj, m di mwen. Èske nou wè pastè ka viktim mwen rapid konsa pou yon kleren? Enben, ou konnen gon bagay, lè w di pastè a, gen pastè delenkan, gen pastè malandren, gen pastè sanzave. Ou poko janm di Gen pastè magouyè. Gen pastè magouyè. Ah, mezanmi, ou poko janm di anyen, gen pastè k ka ba w sou tou, wi. Alèz wi. E gen pastè k ka ba w tou bòs mwen cheri. Oh! Woy, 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 woy. Sa gen la menm, sa gen la menm, pale non menm. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Gade ki kaka sa menm. Chèf! Chèf men! Sa k pase menm, m pa konn misye non, m ap pase, m te di yo gade li, ki gen foli atis. M di misye sa k pase menm, m di yo, ou ka atis tou, poutèt sa nèg yo tonbe. Ki nèg sa yo menm? Ou pa te dèyè a menm. Ki pa te dèyè sa menm? M pa konn misye menm, misye, yo, misye gen foli nan zòn nan, m pa konn misye. Yo, a bagay sa, m ap gade sa, mesye, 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 bay vag, mesye. Mesye bay vag, mesye bay vag. Ti nèg yo. Mesye fè rapid. Bwa pou mwen, kòman sa fè rive la menm? Anvan m al avè w menm, di m kiyès sa menm. Ann evite mesye. Misye, mesye. Dekri misye, mwen èske misye Ki koulè misye ye menm? Misye gen wotè dòm. Ou kòmanse nève m menn. Mesye ann bay vag mesye. Yo fè rapid menn. Ban koulè misye. Yo, sinon m ap kanpe. Yo zanmi, ay, Sa k pase? Leve men, misye se sa misye ap di a la menn. Fè rapid menn. Ki koulè misye menm? Fè rapid menn. Se pa moun nan. Jodi a e tounaj ye wè m pa di nou anyen. Jodi a anivèsè m li ye tou gwo jou tounaj yo pa chante happy birthday. Kisa an nou pat konnen? Nou pran pòz nou pat konnen. M pa okipe nou, m pa okipe nou, nou pat konnen. Oh, sa, oh, medam, oh, sa k gen la, oh. M pa konprann, m pa konprann nou. Bon, konnen apre tounaj la m pral sòti, bon, wè. Nou sal, bon, nou sal mwen apa. Ah, twòp love, twòp love, m santi m feblès. Koupe, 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 eh. Mezanmi, li pa janm twò ta pou n aprann. Tou resamman la, m aprann 3 bagay m vle pataje avèk nou. Premye bagay, èske n konnen enstale inverter anndan yon mezon, li bon, li sèvi pou ban nou enèji, pou ban nou ekleraj anndan mezon an. Men, asid silfirik k ap degaje ladan l lan, li pa bon pou sante nou. Dezyèm bagay, plant natirèl bon anpil. Li fè n respire de bon oksijèn. Men, nou konnen leswa, li pa bon pou sante nou. Li degaje diyoksid de kabòn. Twazyèm bagay, selon yon syantifik ki trè eksperimante, parapò a maladi kowona k ap fè ravaj dan lemond, yon moun ki santi ti sentom sa yo, ti gòj grate, ti tous, ti fyèv, ti grip, se kowona w gen. Menm jan avè m. Men kaka. Donk, men medikaman nou sipoze pran, medikaman nou sipoze bwè. Nou sipoze pran asid kloridrik. Kisa w ap tou de best, asid kloridrik, se pa li menm ki klowòks la? Non monchè, se fab, sa yo rele HCH la. Oh, e pa mwen ti chofe, w ap chofe la. W ap chofe, boul la poko ban m pas. Kaka mesye. Tande, tande, tande. Kisa boul la poko fè w? Ou di sa w vle a. Ou konnen lè de vèb se sou le second se vèb a lenteryè. A lenteryè. Ah, monchè. Se pase menm. Sa w fè? Ah, se bonè men. W ap pale de 4 è, gentan 4 è deja. 4 è deja? Oh, ya man. Fò m ale wi. Anben, degaje w men, paske lè a rive deja men. Kòb la nan men m deja. Alo, brother pa m, sa k ap fèt la? Ah, monchè, sa w konnen menn, demen si Dye vle se fèt timoun nan m bezwen menn. Se bagay yo m pral jere la menn. M pral achte bagay yo la pou n ka fete demen si Dye vle menn. Ta nèg yo la menn. Ou konn se mwen ki chaje de bagay sa yo menn. M pral achte bagay yo la demen si Dye vle pou n ka fete ansanm. Ki bò w ye la? Bò w ye menn? Ebyen, tann mwen anba menn, tann mwen anba menn. Ebyen oke brother, pa gen danje. N ap pale menn. Respect. Ou pa ka fè tenten sa non. Ah wi men de tout fason mesye nou konn nèg la ap vin nan baz kanmenm mesye pa fèm bagay konsa. Ann ale, ann ale. Ey gade vin banm boutèy la menm. Ann ale, ann ale, banm boutèy la. Mesye ale chet sa menm, banm boutèy la papa, m al nan grimas sa. Banm boutèy la zanmi. Yo, ann ale tande papa. Bonswa mesye. Bonswa madmwazèl. Ou konn sa w fè a pa bon, sitou n ap viv nan yon peyi ensekirite. Wi, e bon, se yon bèl ide, m apresye sa, men ou konnen, fò m jere sa pou m kontwole kèk bagay avan m al fè acha. Paske ou konnen se mwen ki chaje de sa, yon bagay ki te chape m. So, m oblije kontwole sa. Mèsi anpil. Mèsi. Se nan zòn nan w abite? Wi, se nan zòn nan m abite. M apresye senpati a, m apresye jantiyès la. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Ann zanmi. E misye gon bagay fòkè li toujou ap fè men. Ann ale papa. Mesye sa e bagay pa nou tande. Kòb la nan men misye. Banm boutèy la monchè. Sa misye ap fè m nan monchè men. Sa misye ap mesye. Wè m te ka rele moun kap pase nan wout la m ba li. Non monchè pa tap ka fè tenten sa. On lou sou fè makak sou mwen. Madmwazèl, sa pa anyen, m konsyan ke ou ban m yon bèl konsèy. E m vrèman kontan paske m twouve w trè senpa, ou se yon bèl timoun tou. Se nan zòn nan w abite? Mesye pou valè pwoblèm m gen la, m pa sou pale de bagay sa yo la non. Yon bèl timoun tankou w, w ap pale de pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Epi, m panse ke mwen menm se Watoude 100 Limit, depi w kwaze avè m, pwoblèm ou rezoud. Humm tèt chaje. M serye, pwoblèm ou rezoud. Kisa w gen? Pale avè m. Ki pwoblèm ou? Bon m fèk kwaze w, m pa ka ap rakonte w pwoblèm mwen. Ah, sa pa anyen. Yon bèl timoun tankou w. E m panse ke kèlkeswa moun ta kwaze avè w, e kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen, l ap mete l a la wotè pou l rezoud li. Ou ka pale avè m, just relax. Depi w kwaze m la, pwoblèm rezoud. Watou the best 100 Limit ki di w sa. Pwoblèm ou rezoud. Pa gen istwa. Just kwè m. Kòm ou di m pale, m a pale. So, se manman mwen gen ki lopital ki malad, epi medikaman l fini, m poko ka jwenn kòb pou m achte medikaman. E sa k pwoblèm nan wi. E sa w di k pwoblèm nan? De tout fason, m eseye konprann sa w di m nan. Sa pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. M panse ke lè moun yo ap antre nan laj konsa, paran yo ap antre nan laj jan trè frajil. Donk, se nou etanke jèn ki pou sipòte yo. Kòman, w ka ede m? M pa konnen. Se ou k pral di m egzakteman konbyen mwayen w ap bezwen pou medikaman an. 1000 dola. 1000 dola? Sa pa pwoblèm, sa. Sa pa pwoblèm. Ivna, bèl timoun tankou w, pa gen nèg k ap kwaze w pou l pa met bagay nan men w. Mesye, misye tèlman gen kòb, menm biyè 10 goud li gen wi. Konbyen w te di? 1000 dola. Siman, si se pa yon nèg Jeremi, se yon nèg Okay kanmenm. Ou mèt kenbe sa toujou. Paske w konnen granmoun lan, fò w sipòte l. Kenbe sa pou w òganize w, jere ti bagay ou gen pou jere. Oh no! Sa w fè n la menm? Ou fè n kanpe ap tann ou menn, pandansetan men fèt la rive sou nou la brother. E men fèt la wi menn! Nou pa achte yon bagay menn! Ou pran tout tan sa brother man! Sa w gen jou ap pale a menn, fò w tande m tou menn. Eksplike nou kijan bagay la ye. Yo ki kijan ou? Yo, ti nonm ya ou nen demi fèt la wi menn. Bon tout bagay ou nan men w brother. Nou pa pral fè yon bagay mesye, èske nou pa pral fè l? Ou pral fè l epi Watson, e pa kounya nou non Watson. Yo zanmi, kale kòb la nan al fè yon lòt bagay menn. Yo Watou menn, an fè menn, ou mèt ba nou kòb la menn, nou pa. Bagay la pa ka fèt konsa. Paske fèt la rive, e sann nou wi. Ti nonm ya nou wi frè. E, Lina cheri banm di w, ou mèt banm bagay la pita, m ap jis rele w n ap jere sa. Oh oh, nan 21èm syèk sa, 2022, sa k rantre pa sòti. Ou gen dwa pa banm kòb la wi. Ou renmen kòb twòp, w ap renmen kòb la. Oh mesye, sa n ap, oh mesye, sa n ap fè, oh mesye, poukisa tout. Yo kouzen, ou sonje tout kondisyon yo papa. Ki kondisyon menm? Ah, pas 50 goud tonbe 100 goud menn, ou konnen l menn. Ah monchè, 15 dola pito monchè. Ah pa fè bouch mwen long kouzen, ou konn kondisyon yo deja monchè. Sa domino a monchè. Mwen k ap sòti papa. Ah monchè, ou pou sòti monchè. E mwen k toujou gen mwen, mwen k ap sòti. Sa k pase menm jodi a la domino a genlè pa. Pase wi menm. Ou pase. Bon ou konn sa l ye deja ou di m pase. Kite m tchotcho a zanmi m. Enben non frè. Mèsi papa. Pase konsa menm. Sa k pase? Mwen k ap gen yon e chak jou m fè l. Jodi a fò m gen yon kanmenm wi. Bon, ou ka gen men mwen kwa tou de bès san limit lan wi frè. Ah mwen Chiva frè. Ou menm Don Chiva. Ak Don Chiva. Se fou mesye. Gentan konnen zanmi m. M ap wè sa. Jwe non frè m oh. Konnen e mwen l ye, w ap genyen, genyen kibò? M pase wi menn. Ou pase, ou konn sa l ye frè m. Sa m bliye m pa fè w la. Oh non pa frè m nan kòb bon non zanmi mwen ki gen dwa ba ou papa. Bon ou fè l ok men mwen ki gen dwa ba w kòb. M pap jwe ankò non frè m. Sa k gen ou pap jwe ankò? Ah m pap jwe ankò menn. Ah kijan w pap jwe ankò a menn? Lè kòb la nan men w menn ou pap jwe ankò menn. Sa e bagay ou m al achte bagay pou madanm mwen monchè. Ki bagay ou al achte bagay? E ti kòb pou m achte. Ann jwe menn, ann jwe ou tou la menn. Anben ok, m pap ba w non mwen. Genlè panse m ap ba w. Anben jwe menn, ann jwe frè m chita. mwen k ap soti, kounye a frè m. Pa doub, se sa w ap ret nan men w papa ou k ap soti. Wè mwen toujou gen ap soti, ap soti a. M ba w posiblite pou mete l wi. Gad de tenten mesye, a pa e pase m vin pase isit la sèlman. Ebyen, konnen frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Ou peye m non zanmi m. Sa k pase menm? Ah, demen sere. Demen sere menm. Yo, menm lè a baz. Menm ti bagay la. Yo zanmi, pa betize non menm. Demen sere menm. Menm lè a kouzen. Gade, m t ap devore w la zanmi. Kakao blanch. Yon ti bagay ki fèt la. An. Jere sa anndan la. Cheri chak jou ou ap gen yon Chak jou, chak jou, pa gen yon goud nan pòch ou, chak jou wè n ap gen yon jodi a san mank, penenpòt jan sa ye a, n ap gen misye kanmenm. Wè jodi a la m vin avè w, n ap gen misye kanmenm jodi a cheri. Ah, ou mèt poze, e sa k fè m mache avè w, ou konnen m gen chans avè w cheri. Ou mèt poze. Ann ale cheri. Jodi a n ap gen misye san mank. Sa k gen la kouzen? Vin pou ou jodi a frè m. Ah oh ou vin ankò zanmi m. Bon sa w fè la menn? Wap vin jwe menn ou vin a madanm ou menn. Ah ou konnen jodi a l te kenbe m kout. M oblije vin avè l. Pa gen pwoblèm menn. Menm ti bagay la. Wi ou mèt al pran bagay yo wi. Pa gen danje non menn. Kraze w la. Ay! Sa gen la ti mesye. Poze wi la Maximo. Map kraze piti a la. Nap distrè n la. Men Maximo fò w salye m tou wi. Oh salut kòman w ye? Jwe non menn, jwe non menn, jwe non menn, sak pase konsa? Kraze w la frè. Get pou wi. Ah m pase. Ou pase ebyen. Fè l rive, fè l rive ou pase. M pèdi mesye. Pèdi ou vin pèdi menm wi. Bon sa ta pral genyen an menm. Cheri, konsa menm? Oh. Ah m te di w m tap pran w frè m. Voye voye vini frè m, voye vini. Ou fon kou. Ah baby mwen la jodi a. Ou fon kou menn. M tonbe wi zanmi, m tonbe. 100 goud, 100 goud. 100 goud zanmi. Bon kouraj man. Banm fon pati, banm fon pati. Ki bagay sa? Oh oh, wi oh. Banm fon pati. Talè, ou serye men? Yo, ok non papa, paryaj fanm li ye. Nenpòt jan sa ye a map jwe. Ou konn kondisyon yo deja? Map jwe. Enben ok. Nou pral jwe. Jwèt. Jwèt se jwèt. Sa yo pa fasil. Pwoblèm, doulè. Ebyen, ok. Ebyen, piyay. E piyay. Pase. Pase. E bo l ye, wi. E bo l ye. Ou anraje, man. Ou vin bay Watson goute gou bouch madanm ou la. Gade l. Pase. Pase. Anmwe! Oh, sa misye gen la. Wè, sa misye gen, wè sa k fèt la? De kabès tonton, de kabès li ye. Sa misye gen la? Sa m gen la? Ah, ou pa konn. Mwen t ale zanmi, m ap vin dèyè madanm ou demen si. Kisa? Non monchè. Oh, non monchè, pa kondisyon sa m te gen monchè. Kijan, kijan frè? Sa l ye? Bon, se kondisyon. Ou konnen frè. Non monchè, pa kondisyon, se kondisyon k bat kòk. Non zanmi. Inèdtan frè m. Kouraj man. Se kondisyon k bat kòk man. Ou te gentan parye monchè. Sa w ap fè la? E konn sa ta pral genyen nan? Gad mizè w mete. Ay! Ay! Kouraj! Kouraj man, kouraj! Sa k pase man? Kot madanm ou? Non monchè, m ap tann madanm mwen. Ki bò? Ou gen fanm? Ah, yon bagay w pale. M ap tann madanm mwen. Ki bò w ap tann li la? Ou pa gen fanm non? M te di misye inèdtan men mwen. Anben, misye voye ba w fanm nan lè l vle. E fanm ni l ye. Li ba ou l lè l vle. Bon, ou parye, ou parye, ou pèdi. E kondisyon k bat kòk. E kondisyon k bat kòk. Ou pa ka di nèg la anyen non, e parye, ou te parye menm. Kouraj man. Ou konprann, sa ka rive nenpòt moun. Sa ka rive nenpòt moun man. Ou pa gen fanm, kouzen pran, kouzen pran madanm ou man. Kouraj man. Ah monchè man. Ay! Bon, m pa konprann, m pa konn sou sa m te gen. Non, inèdtan te ye, frè m. E inèdtan, E kondisyon k bat kòk, man. E kondisyon k bat kòk. E inèdtan m te gen, wi, man. E kondisyon k bat kòk. Ou fin pran tout kòb la aprè sa. Monchè, relax, relax, man, relax. Pa gen bagay sa, frè m. Relax ou man, relax ou man. Konn sou sa m te ka fè. Monchè, monchè, man. Monchè, man, poze, man. Poze, man. Ki bagay sa, man? Se fin pran tout kòb mwen aprè sa. Poze, man, poze, man. Sa w gen la, man? Kondisyon, kondisyon, papa. E kondisyon k bat kòk. Non, Maximo, bagay la pa konsa, man. Monchè, ou pa t ka vin dèyè m demen si Dye vle pito. Pa t ap gen tout bagay sa yo. Poukisa la? M te byen renmen ti maryaj fanm nan. Oh! Sa m te gen la menm? Ah, men bagay sa m te gen. Ou wè bagay, bagay domino, 4 gason sou tab sa, blòk sou kou, m pa konn si se nan konstriksyon ou prale, bagay sa, ti nan bèl fin a sa. Wè jodi a la, pa e pou e dan pou bèl li fè. Pa plis. Bagay domino fè nan kou sa pa bon non, epi li menm menm menm. Ah, nou pale twòp, wap jwe nou fini ok. Banm soti, banm soti, banm soti. Oh. Sa la, mwen twouve konsa wè pase la. Ewa, sa. Ah, ah. Medam sa, medam la, se mwen. Konsantrasyon, nou ap pale anpil, ou konn sa k pral rive w la. Ou konn sa k pral rive w zanmi. Ok, papa. Ou konn sa k pral rive w la. Ok, pa fè m pran defi. Ka fè de kabès. Kabès? E sa w reve, de kabès? Yeah. Hey, hey! De kabès li ye la frè m. De kabès li ye frè m. De kabès, ban m wè. De kabès li ye frè m. De kabès li ye. Wè avan e te dezèdtan. Men kounye a, tout jounen. Tout jounen. Krèy li ye, frè m. Krèy li ye. Kòman krèy la? Oh, krèy li ye. Pa gen istwa. Sa k fè konsa la menm? Sa te panse? Men krèy li ye, tande. Non, non, pétèt. Dalia chérie. Dalia chérie, w ale vre baby? Oh! Oh! Ou ka wè tout atè a la. Oh! Watou. Ah, m fin genyen li, se mwen misye ap pran pòz li. Watou, Watou! Watou! Nou konnen ti gason fè sik li fè tansyon. Nou fin tiye pitit moun yo. Epi yo do nou ale. Watou, Watou, Watou! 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 Watou, sa k pase? Bon, sa w manke fè kè m sote la. Bon, sa m ta pral fè? Se sèl mwayen m te ka epanye madanm mwen sa. Ranje kò w Dalia. Oh! Maximo, m t ap siye mèd ou menm. Men kaka. Ah, e konsa bagay sa ye la? Jwèt domine pa gen koken ladann tande frè. Yo, lòtojou si m pat la, goumen tap pete, fò n sispann a bagay domino sa tande mesye, sispann a bagay sa tande. Wè, m pa gen dwa janm nan jwèt domino avè w ankò tande frè. Pa nan bagay sa. Watou anfòm menn? Ou anfòm? Anfòm wi. Sèlman dan m santi k souke. E la ide a. Ya, chè, ban m di w non, m rive lakay la la, m p ap ka pale avè w non, paske m devan baryè a la. Ou konn fi sa pale anpil, osito ke li wè m ap pale avè w la, li pral pale anpil. Ya, pou lajan, men wi, m ap soti. M pral soti, soti m soti, m ap tou voye l pou ou, oke? Ya, pa enkyete w, bebe. Ya, mwen menm tou, chè. Ya, ya. Ah, ya te tou kite baryè a ouvè. Baby, kòman ou ye cheri? Oh, èske pa sou mwen? Sa w gen la cheri? Oh, kote w te ye la? Ou tou santi kleren w ap vin bo m? Mwen menm ki santi kleren an cheri. Oh. Ou wè m ap vini de bò? Wi, fò w pa ta vin de bò, men je w vin de bò. Oh non! Vin de bò. Ah cheri, ou toujou bay. Pa mwen! A ki pou l bonè cheri? Li bonè, kilè li la l bonè a? 4 è. Wi, fò w ta di l 4 è, men l 8 è la. 8 è? Fò w ta di l 4 è. Mete kò sou mwen, pa manyen m, pa manyen m. Cheri, jodi a e fèt lanmou li ye. Fèt lanmou. Ah baby, Pa manyen m, pa manyen m. Depi m bat ou sòti wi. Pa manyen m. Jodi a cheri, se ti bagay pou n al bwè ti krèm nou. Sa w panse cheri? An nou fon soti cheri. Dayè ou tou abiye. An nou fon soti n al bwè. M di w pa manyen m wi. Jodi a pou n al manje ti bagay nou, bwè ti krèm nou. Sa w konprann cheri? E pa pale anpil cheri. Jodi a fèt lanmou. E ti chokola m ap mennen w al bwè. Ann ale cheri, ann ale, ann ale. Ebyen ok, kòm ou di. M al fèmen pòt la. Kèt, baby, gon bagay m bliye di w wi. Kisa ankò? Yo poko peye m non. Oh! Pa gen istwa. Kisa? Kòman kisa? Ou konnen ke m renmen w. Ou renmen m? Kòman w renmen m nan? M renmen w. E pa jan ou vin fè la? E pa bale ou vin bale la? Ou pa wè m ap fè travay mwen? Ou pa wè m ap fè travay mwen? M pa wè sa non. Ou pa wè bale m lan menm m ap bale? M pa ka renmen w? Kòman ou pa ka renmen m nan? E travay m vin travay la, m pa vin fè de travay la non. Men patwon pa la, n ap pwofite moman an. Kijan renmen an ekri? Renmen an ekri MAIE. M, kijan l ekri? MAI. Jan frekan an ekri renmen. Kèt! Gad sa lanmou ka fè mesye. M renmen, m renmen, m renmen Mimi, Mimi ap fè stil. Gad sa lanmou ka fè. E m konnen avèk pasyans, m ap gen fanm nan kanmenm. Mimi! Mimi! Sa w genyen? Ki pwoblèm ou? Kòman sa m genyen an? M anndan, m soti, m vin la w ap anmède m toujou. Premye jeran m wè k sou moun konsa wi. Paske m jeran m pa ka renmen w? Ou pale bagay sa twòp. Pandan m ap pale avè w la, pete kouri tankou yon timoun andeyò, tankou yon bourik. Oh, gade ki yon jan frekan. Wè kou patwon vini map tann li vini palel pou ou tande paske w twò frekan poum fè w wòl ou la se pou bale ranmase kaka chen ou soumoun. Patwon an gen santiman l, mwen gen santiman m. Patwon an pa la, n ap pwofite moman an. Patwon an pa la, n ap pwofite moman nan kisa? Ki moman? Wè, rete lwen m tande. Wè si w pa rete lwen m, sa w pran nan men m se pou w. Mwen menm ki di w sa tande. Ou frekan. Yo ap resi banm bagay la. Ey, ey, sa l ye la, sa l ye la, kounya la, non? Ah, Maxime, se sa w ap fè. W ap agrese sèvant yo isi a. E pa vre? Non, patwon, non. Ou deja revoke. W ap agrese sèvant yo. Pa revoke m, patwon. Pa revoke w. Ou deja revoke. Ou deja revoke. Patwon, pa revoke m. M pase 7 travay deja. M pa vle pase w uityèm. Ah, e sa w ap mache fè? M konn sa m pral fè pou ou. M pral fè 114 pou ou la kounya la pou m fè w kite frekan an. E sèvant w ap agrese isi a, pa gen pwoblèm. M ap sèvi avè w. Jan w frekan, jan w awogan, w pa konn sa 114 la, lapolis pral arete w. Pral arete m? Wi. M avèk yon vye mouche pa vle kite m pran lari a. Li kenbe m nan yon kay tankou yon vye prizonye. Jodi a m ap resi pran lari a. M ap tou pwofite rive wè zanmi minis la. Oh, vwazen, sa w fè la? Vwazin, sa fè lontan vwazin. Ah, m la, m poze m. Zanmi vwa, hey! Epi w ap vin pi bèl vwazin. Ah, gras Bondye piti. Chak jou m soti, m ap kanpe devan baryè a pou m ka wè w vwazin, m pa ka wè w. Sa k pase menm vwa? Ah, m gon vye nèg kounye a, pitit li pa vle m pran lari. Jan peyi sa pa bon lage kò w anba yon nèg l ap touye w wi vwazin. Ah ou konnen vwazin. Woy vwazin eey mwen ou menm vwazin m panse pou yon lòt bagay paske lè w gen nèg sadik sa yo nan men w konsa menm a zanmi w pa ka pale. Serye. Ay danje sosyete li ye. Sa vwazin ou konnen reziyen nou. Ah men sa m fè la bra. E travay sa nou ap fè lè m pa la. Kounya l kite li kite kay la pou kont li epi se reyaksyon sa l ap fè nan pa wè wè. Men vwazin nan bay jalouzi sa nèg sa gen pou pete fyèl ou wi on bon lè w ka ap dòmi konsa ou panse dòmi tout moun panse dòmi w ap dòmi pou te fyèl ou pete humm antouka vwazin nimewo telefòn ou. Mwen poutèt sa fè a m pral moute kès. A pale plis kounya. Ki kote pou? M pa ka, m pa konn bèl moun tankou konsa pou yon nèg ap fè w pase mizè vwa. Ok. M pa konprann ou. Sa w ap fè la a? Oh, poukisa w kenbe m konsa? Poukisa m kenbe w konsa? M pa t konbyen fwa m di w pa pale ansanm avèk mesye sa a? Men pou sa ke, poukisa m pa pale avè l la? Kisa l ka fè pou ou? L pa ka fè anyen pou ou non. M ba w tout sa w gen bezwen wi. Gade lage men m tande. Misye yon kana li ye. Kijan w fè konnen? Ou pa la pale pèsòn nan. Talè m a rele w m wè spektak la menm. Wè ou tèlman ap fè stupid ou an kase bout lan. E sa m pa renmen ansanm avè w la ou konn ou. Lage m sak pase misye a fanm a fi a la? Sa wap vin di m la? Bon ou pa konnen kondisyon feminin entèdi moun fè vyolans sou fanm? Nou menm nou toujou la pou nou fre pou jan afè yo. De tout fason, de tout fason, son mesaj ke m te vle pase, mwen ba w mesaj la. De tout fason, m pa pral nan prizon ansanm avè w. Kite m mwen, kite m mwen. Ann ale, si se yon ti bagay konsa l gen, sa l ka fè pou ou? Kite m pa wè pou kò m. Ah monchè m pa tande misye vre non men m pa konn sa k pase misye kraze baz la. Lage men non papa. Bon m ba ou kraze baz. Ah, kraze baz, m poze men, m ap jere pwoblèm mwen men. W ap jere frechè w ye. Ah, ki frechè sa? Oh, ou wè jan w rèd men. Ah, ki bagay rèd w ap pale? Kòman aktivite yo ye men? M poze n ap batay, sa ka fèt la? Ou byen fè madanm ou gen byen jere w men. Se pwoblèm mwen la, nan moman m pa t ap pale de bagay madanm menm. Ah monchè, e bon, ou wè pou jan w ye la m santi w ap byen pase. Sa yon senkyèm bèl li, ou genlè pa wè. Non, orijinal li. Kòman sa ye la? Christopher, wi, modifikasyon. Oh, m fèk jwenn li la, m fèk jwenn li la. Oh, oh. M pataje, m pataje la. Modifikasyon, sa k gen la menm? Team nan lage, mesye. Team number one lage? Wi. Kot telefòn ou menm? Lage, depi pa m gad sa. Talè, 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 monchè. Kot telefòn? Ah, monchè, chak nèg gen telefòn, monchè, pa fè m sa. Sa enteresan. M pa gen telefòn, ou konnen m pa gen telefòn deja. Kot telefòn mwen? Ou mete l nan pla nan kò? Mwen telefòn mwen nan men Maxime wi. M ba misye yon telefòn nan men chak lè misye jwenn mwen ban m dyalòg. Ah monchè men! Alò kèk ti fanm li ta pral nan otèl li met telefòn nan nan pla li. Bon. Nèg la di w non men, misye toujou ap pran kou nan men nèg sa a men. Bon m di w, nèg la nan baz mwen pa li dwa chwazi dlo m. Men mwen pral fè nenpòt bagay, mwen ka peye m jis pou m fè mizik. Men sèt fwa si la m pap ba w manti. M kwaze a misye, misye ap ban m telefòn. Ah misye pa moun monchè. Misye ba w pwoblèm sa twò lontan menn. Oh, relax sou sa, men. Sa ban m telefòn. Sa ban m telefòn. Se te byen enteresan, wi. Kèl, byen pase, mesye, byen pase. Wi, wi. Mèsi anpil, mesye. Sa gen la ti mesye. Easy up. E mwen pa pran respè a menn. Men ki respè m te a misye menn. Ah monchè. Ah non, telefòn mwen nan men nèg la depi 27 dat menn, misye pa janm ban mwen kounya l ap di m ah monchè. Kèt men. Ou konn nèg la sa w pa telefòn nèg la. M pa t pale avè w deja Watò? Èske m pa t pale avè w deja? Depi kilè telefòn nan? M pa t di w ke m t ap jere tout bagay pou ou menn. Zanmi, sa w ap di nan pa enterese m frè. Jodi a la w ap ban m telefòn nan menm. Mwen kisa jan sa ye, wap pa banm telefòn nan la sou plas an vwale jodi a la. Chak jou dyalòg wap ban mwen, chak jou wap ban mwen dyalòg, jodi a m pa pran dyalòg menm menm. Ah, m pa ka di w, men bon, m ap jere bagay telefòn nan monchè. M ap jere bagay telefòn nan mesye. Mezanmi ou pa di anyen, n ap tann ou frè. Men kaka. Oh oh! Sa misye gen la? Li sou fake misye ye, m konn misye byen. Yo, sa nap fè? Nap enpòte misye oubyen nap ekspòte misye? Nap laptop misye! Ala misye ap pale telefòn nan. Ale. Ay sa. Se nou te tankou bèf wi. Nou pa fè sa. Nou pa fè sa. Mwen la, nou va konte sou 4. Nou prè? 1, 2, 3. Mesye, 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 m pa mouri, m pa mouri. Ou pa mouri. Bay telefòn nan non. Telefòn nan. Bay, bay telefòn nan. Non, kite misye leve pou l ka bay telefòn nan. Bay telefòn nan, papa. E pa patnè m nou ye. Bay telefòn nan, dat telefòn nan nan men w ap di ba. Bay telefòn nan. Men misye kouri! Men misye kouri!